Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa. Se avèk ou Young Case. Jodi a, nou pral pale w de yon jèn rapè, yon jèn Haitian American ki gen sèlman 7 lane e ki deja ap mete gwo chif sou YouTube. Byen avan nou kòmanse, m ap envite w abòne a chanèl la si w poko fè sa, epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. San bliye, kite yon like ak yon kòmantè pou montre nou w apresye travay la e pou ede n amelyore. Jan m te di l nan kòmansman an, li gen sèlman 7 lane. Non l se Super Saya, li fèt nan yon fanmi ayisyen k ap viv nan eta Florid la. No. Oh, e pa w di manman w, papa w non? No, no. Kijan lekòl te ye jodi an? Mwen pa konnen. Ou pa konnen? Ok, sa w vle manje? Legim. Legim. Ou vle manje legim? Legim. Yes. Legim ou vle? Yes. Ou vle? Eben, wi. Ann al chache yon moun ayisyen. Ayisyen. Paran li yo se Evani ak Billy Bentley. Pou kounya, Super Saya gen yon ti sè ki rele Meli ak yon ti frè ki rele Majò. Se yon fanmi YouTuber, ou ka jwenn yo sou chanèl pa yo ki se Bimb Squad. Yo gen 1.55 milyon abòne. E Super Saya li menm gen 3.2 milyon abòne sou chanèl pa l la, ki bay yon total plis ke 4 milyon abòne ansanm. Youn nan videyo ki gen plis view sou chanèl li an gen 2 zan depi l poste, se yon videyo funny ki depase plis ke 130 milyon view. San bliye, I Love My Life, yon music video li soti sa gen 1 an ki gentan depase 82 milyon view. Dènye videyo li soti an se Cool Dad, kote li featuring avèk papa li, Billy Bentley. Sa gen sèlman 2 semèn e li gentan a 2.3 milyon view. Avan sa, li te soti Shine Bright ki gen yon mwa e ki a plis ke 3.1 milyon view nan moman m ap fè ti videyo sa. San konte School is Out ki a plis ke 33 milyon view nan mwens ke 1 an sèlman. Chanèl Super Saya a kreye yon 2 janvye 2017, jiska kounya li akimile 1 milya 130 milyon view pou videyo l yo, 1 milya 130 milyon view nan espas 3 zan kèlke mwa. A note, li pa sèlman gen music video sou chanèl li an, men tou li gen funny video ak family video. Pa bliye, li gen sèlman 7 lane, donk li t ap enposib pou se li ki t ap jere chanèl sa. Donk, se siman youn nan manm fanmi li, ou presizeman papa l Billy Bentley k ap jere l pou li. Dayè, li gen yon kont Instagram ki prèske gen 200 mil follower. Malgre paran l vann li antanke yon jèn ayisyen, anpil nan nou pa rekonèt li nan etchenmay la. Donk, nan sans sa, ale sou chanèl li an, gade videyo li yo, konsa n ap gen yon ide plis de li. E m ta byen renmen li fè plis, plis rekò nan domèn mizik lan. Li se yon jèn ki trè, trè, trè pwometè. Dayè, m ka di se jèn ayisyen ki gen plis view. Nou pratikman rive nan fen videyo a. E kounya, kite m di n mèsi paske n te pran tan n, pran san n pou n te gade ti videyo sa. E m ap tou envite nou abòne a chanèl la si w poko fè sa. Epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Kite yon like ak yon kòmantè pou montre ke w apresye travay la e pou ede n amelyore. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l epi envite zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl la pou agrandi kominote nou an. Kanta pou mwen menm, Young Case, n ap kase randevou nan yon lòt videyo. Bye bye, n ap wè ankò. I got the. this rock for my dad, so I can get to the bag. All I do is drip, rocking the latest in class. Fortnite on a slow night, my dad calls, so it's alright. Nah, it's bedtime. Go to sleep, all the game's mine. I'm still cool, but I got rules. Can't stay up late, 'cause you got.